yon moun fèt nan yon dezyèm fwa. Pawòl Bondye di nan levanjil Jan chapit 3 epi vèsè 3. Jezi reponn li, sa m ap di w la, se vre wi. Pèsonn pa kapab wè peyi kote Bondye wa si li pa fèt yon dezyèm fwa. Nan vèsè 5, Jezi te di ankò, Jezi reponn li, sa m ap di w la se vre wi, pèsonn pa ka antre nan peyi kote Bondye wa si li pa fèt nan dlo ak nan Sentespri. Kisa vle di konsa? Fòk moun sa a fè yon eksperyans ak Bondye. Paske se Sentespri ki fè yon moun fèt yon dezyèm fwa. Paske Sentespri va desann sou lavi moun, li va fè anndan tèt moun sa yo, moun sa yo ki deja pati nan dlo e ki anvan moun sa yo te repanti, moun sa yo va resevwa yon kè nouvo ak yon lespri nouvo. Kisa vle di konsa? Paske depi nou te fèt, nou te fèt nan peche Adan e Èv. Yo deja konnen tout listwa sa a ki ekri nan liv Jenèz. Nou deja fèt, nou deja fèt nan peche. Sa vle di ki lè nou te fèt nan premye fwa, nou te fèt nan peche. Se petèt sa ki fòk nou fèt nan dezyèm fwa. Paske nou va genyen resanblans Jezi Kris, sa vle di ke nou va genyen lanati Jezi Kris anndan tèt nou. Paske anvan yon moun fèt yon dezyèm fwa, moun sa yo gen lanati imen an, lanati Adan, premye Adan, lanati Adan ki se esklavaj peche, se esklavaj move anvi lachè. Paske apre yon moun fèt yon dezyèm fwa, moun sa yo va genyen vizyon espirityèl. Mwen p ap di vizyon fizikman. Se pa ke ou va gade syèl la ak je fizik ou, non, ak je ou fizik. Non, non. Men ou va genyen konpreyansyon, bon konprann, sajès Bondye, vrèman. E se pa yon santiman, ou va genyen karaktè Bondye, konpòtman Senyè Jezi Kris anndan tèt ou. Sa se, lè ou fè yon eksperyans konsa, ou va fèt yon dezyèm fwa. Sa vle di ke ou va genyen vizyon sou tout sa ki espirityèl. Anndan tèt ou, deyò lavi ou, nan tout sitiyasyon. Ou va genyen domèn sou tout move anvi. Ou va genyen domèn sou tout santiman ou genyen. Men anvan yon moun fèt yon dezyèm fwa, moun sa yo pa gen domèn 100% sou tout santiman li, yo genyen anndan tèt yo. Konprann sa? Se petèt sa ke sa se yon bagay pi konsekan. Yon moun fèt yon dezyèm fwa.